Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? M konnen jodi a se yon gwo jou li ye pou tout ayisyen, man. Jan yo di l la chak ane, bòn ane ti mesye. Anpil kouraj frè m yo, anpil kouraj sè m yo. Jodi a se yon jou pou m ta dwe fè soup wi ti mesye, but m pa t prè pou li. Lòt ane, n ap nan yon pi gwo kay lòt ane, o non de Jezi. O non de nou menm k ap sipòte m, lòt ane n ap nan yon pi gwo kay, lòt ane n ap nan yon pi gwo kitchen ti mesye. Lòt ane n ap gen plis lajan, lòt ane nou tout m swete nou bon sante, anpil bèl bagay nan nou chak grenn nan nou ki gen rèv nou. Fokis, menm ke chak jou n leve kò nou fè nou mal, nou neglije se fè l. Fokis nan lavi nou, fokis nan goal nou, fokis nan tout bagay nou gen pou n fè. Nou chak grenn k ap sipòte m, nou chak grenn ki ap gade m, m konnen nou chak grenn gen yon rèv, fokis. Mwen menm rèv mwen ti mesye, m ap reyalize l nenpòt jan. Gras a Bondye avèk nou menm chak grenn nan nou, chak grenn ayisyen ki nan entènèt la k ap sipòte m, tout rèv mwen, tout sa m konnen m gen pou m reyalize, m ap reyalize l. M swete nou menm, nou chak ki gen yon rèv, fokis ladan l, stick ladan l everyday, fè l chak jou, fè l plizyè fwa nan yon jounen, fè l, fè l.